Bonjou, bonswa ti zanmi yo, kòman nou ye? M kontan antre lakay ou, se zanmi w, se frè w, se moun ou renmen anpil lan, se Kenzy B. M antre lakay ou pou n al fè yon ti pale, pou n al debat yon sijè, pou n al enjoy nou antre nou, ou konn sa l ye deja. M renmen w anpil, mèsi a chak grenn moun ki toujou la pou nou, mèsi a chak grenn moun ki toujou ap ankouraje nou, ki toujou ap motive nou, mèsi paske ou la avèk nou sou YouTube lan. Mèsi a ou menm ki deja abòne, mèsi a ou menm ki pataje videyo, mèsi a ou menm ki like yo, ki kòmante, mèsi a ou menm tou ki ankouraje moun pou yo vin jwenn nou, pou nou fè wout lan ansanm. Jodi a nou pral pale de yon sijè, oh, gen pawòl. M renmen w anpil. N ap pran poz, n ap tounen talè pou sijè a. Konn sa l ye deja. M pral bwè dlo, m ap vini. Nou tounen pou pi bèl, nou retounen ankò pou nou dyaloge, pou nou pale antre nou. Mèsi ankò avèk ou menm ki pran tan w, ki pran enèji w pou la avèk nou, pou ba nou lanmou, pou tout sa w fè pou nou. Mèsi, san ou menm nou pa konn sa n ta fè. Mèsi pou enèji ke w depanse a pou toujou la avèk nou. Jodi a gon bagay nou anvi pale. Jodi a m anvi pale de yon bagay k ap pase anpil fwa nan relasyon yo. Kisa l ye? Ou gen mennaj ou, nou nan kont, nou gen pwoblèm. E nou gen yon tandans n ap devlope kounye a, lè w gen pwoblèm a mennaj ou, ou pa vle ba l fanm. Oubyen lè w gen pwoblèm a mennaj ou, ou pa vle fè sèks avè l, brother. M panse sa se yon bagay fò nou panse l. N ap dòmi sou menm kabann, pa egzanp, fi a fè yon bagay, oubyen dèfwa l pa menm fè w anyen ki serye menm, ou chwazi pou dan griyen, pou bon gre, ou nan kont avè l. Epi, sou kabann nan, li dòmi toutouni, oubyen li dòmi yon ti bagay seksi, bagay nou konnen yo, mwen m pa konnen jan yo rele, baby doll, baby pa doll, baby ste doll, baby kisko doll, nou konn non yo pi byen pase m, m pa konnen yo menm. Li dòmi ak yon bon ti bagay konsa pou ou, l ap fwote kò l sou ou, ou konprann sa l bezwen, konn dòmi ou kanpe dan tonti, frè m, pa fè erè sa. Tande frè m, se yon konsèy frè w ba w, pa fè erè sa. Ou menm tou cheri, paske w gen pwoblèm avèk mennaj ou, ou fè eksprè w mete yon kilòt, ou mete yon ti kolan, ou mete yon gwo kolan, ou mete yon bagay yo dòmi long yo, epi w mete yon gwo jeans sou ou pou dòmi, epi w dòmi avèk yon gwo kot. Cheri, erè grav. Oubyen w leve, ou te konn kwit manje pou li, fè met manje nan bwat li lè l pral travay, ou pa fè l. Erè grav. Brother, ou lè w te konn al travay, ou te konn bo madanm ou sou fwon l menm lè l ap dòmi, ou pa fè l ankò. Erè grav. Ou te konn kite yon nòt pou li, lè w prale nan kwizin nan pou di l swa je t'aime yon bagay, ou pa fè l ankò. Erè grav. Ou menm tou cheri, ou te konn lave pou li, ou pa lave pou li ankò. Erè grav. Fò nou sispann fè erè sa yo paske erè sa yo grav. Whatever pwoblèm ou ka gen avèk moun ou an, sonje ke nou toujou nan relasyon. E sèl mwayen pou relasyon, pou pwoblèm yo rezoud, se lè nou met ego nou sou kote. Se pa paske w gen pwoblèm avè l, e ou konnen feblès nèg la, depi w met ti bagay ra dèyè, ou ba l pwoblèm. Ou konn sa deja. Nèg la, pa l ba w okipe l ou avè l. Nèg la fasil. Ou menm tou blòdè, ou konnen fi a depi w pote flè pou li tèt li cho, pote flè pou mennaj ou, pote flè pou, se bon bagay. Li enpòtan. Kòmsi nou pa reyalize ke lè nou kite vid sa yo, gon kote k pral konble l. Lanati pa renmen vid. L ap konble. E lè sa ou pral di fi a, fi a yon vèmin li ye. Non, men se ou ki bay tout, ki bay twòp tou vid, brother. Ou retire tout abitid yo, pa bliye abitid yo. Ti bagay esansyèl sa yo, yo konte men. Tout te mennen l vè ou menm. Poukisa w chwazi sibitman, boum, ou elimine tout? Jis paske ou gon ti pwoblèm avè l. Ou gon ti pwoblèm avè l, ou vire do w al travay, ou pa menm di l anyen, ou sot travay, ou pa di l bonjou, oubyen ou menm tou ou gon ti pwoblèm avè l, ou pa menm fè bwat pou li pou l al travay. Non! Pa e bouki k fè yo. Lang ak dan pa janm, ban m poze yon kesyon, èske lè dan w mòde lang ou, ou retire tout dan w? Non. Paske w konnen se yon fè nòmal pou yo ka len ka mòde lòt. Se yon fè nòmal pou ka gen ti bagay sa yo. Se yon fè nòmal fò gen diskisyon. Kisa n ye? Pou n pa gen diskisyon. Wi, okontrè, kijan matirite ap vini? Se nan diskisyon yo lè n ap rezoud yo. Plis pwoblèm nan vini nou rezoud yo, se plis n ap gen plis matirite nan relasyon. Ou dakò avè m? Tande, sispann fè erè sa. Nèg ou bezwen chat la, ba l chat li. Fanm nan bezwen chen an, ba l ti chen l. Ok? Yon konsèy m ba nou, ba l berejèn li. Pa kite pyès moun ka vin fè n nan lojik. Non, nou gen pwoblèm. Menm lè w fin ba l fanm, nou ka al rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm nan pa rezoud, men ba l satisfè l. Satisfè bezwen l. Paske sa se yon bezwen li ye. Se yon bezwen bwè dlo, pipi, manje, se yon bezwen li ye. E sitou lè w se yon fanm, imajine w, gon bèl fòm, bèl kò. Ou fè eksprè w mete yon kalte ti bagay sexy, ou dòmi. Lè nèg la manyen w, pa manyen m. Oh, kòman sa? Bon, ou gentan agase l epi w di pa manyen w. Bagay la e pou li li ankò di pa manyen w. Non. Pa fè erè konsa. Ou menm tou brother, ou konnen depi fanm nan wè w ak chemizèt a boksè, tèt li cho ou fè eksprè, ou dòmi avèk yo, epi kou bèlan ou, kanpe kankin a la ganach, lè l pase men sou ou, pa manyen m. Oh, ou vle al manyen yon lòt nèg? Tann jalou. Ou pap dakò al manyen yon lòt nèg. Se egzakteman menm bagay la. Sa m anvi di w, m anvi di w ke whatever pwoblèm ke w ka gen nan relasyon w, gen bagay yo se priyorite. Di bonjou, bonswa yo priyorite. Toujou bay ti flè a son fè nòmal li ye. Fè bwat pou mari w la son fè nòmal li ye. Pote, kòmsi tout sa, al jete fatra, se ou k konn jete l toujou kontinye jete fatra frè m. Pa kite sa yo kraze relasyon nou. Dèfwa sa nou pa rann kont son ekip ti, on ekip ti engredyan k prale, ki prale, k prale, k ap retire gou lanmou an. Kisa k fè w manje? Ou bezwen epis, Ou bezwen, ok, nou konn ba epis. Ann di w ap fè yon sòs. Ou bezwen zonyon, ou bezwen piman, ou bezwen epis lan, ou bezwen piman dous, piman, m pa konnen les ingrédients, ti zonyon, ki siyon, ki siyon. M pa konnen yo na eskize m. Ou dakò? Ou bezwen sèl. Se menm jan ak relasyon. Bon ekip bagay ki anglobe l, ki bay relasyon an valè l genyen an. Kounye a, ann di w kòmanse retire yo. Ou retire rele nan telefòn. Ou retire di bonjou, bonswa, ou retire pote flè, ou retire retire manje pou li, ou retire pa ba l fanm, sa finalman sa k ap rete? P ap gen anyen, se egzakteman sa m anvi di w. Pa kite pèsòn k ap moute tèt ou. Relasyon w lan twò bèl, li twò enpòtan pou kite moun vle kraze l nan men w. M anvi di w, retire ego sa yo. Ou gen pwoblèm a mennaj ou, ou gen pwoblèm avèk madanm ou, sa pa oblije kraze l. Ou gen pwoblèm a mari w, sa pa oblije kraze l. Toujou ba li satisfaksyon. S on konsèy mwen ba w. Li anvi w, ba l afè l. Ou menm tou brother, ou toujou konn pot flè pou li, toujou pot flè pou li. Ou toujou konn kite yon ti not, kite yon ti not sou tab la. Paske se ekstrèmeman enpòtan. Se te zanmi w, se frè w Kenzy B Motivation. M renmen w anpil. Ann ale. Voye plis moun vin gade, voye plis moun abòne. M ap di w, le jou m rive sou 1000 moun, mwen gon gran sipriz pou nou. M gon gran kado. Nenpòt nan nou fè m rive sou 1000 moun nan pi rapid, mwen gon kado. Jodi an kesyon m pou nou, pou m ka bay minit lòt lè k ap vini an. Ban m ki dat live mwen an te kòmanse sou TikTok. Ban m ki dat live mwen an te kòmanse sou TikTok. E ban m dat anivèsè m. W ap gen kado. M ale, se te yon plezi. Se te frè w, zanmi w, Kenzy B. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn.